Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre katòzyèm dimanch nan tan òdinè. Anpil fwa, moun yo konn apresye yon jèn fi oubyen yon jèn gason nan vil kote yo fèt la ki fè pwogrè nan spò, nan divètisman oubyen nan politik. Yo konn santi yo fyè de jèn fi ou jèn gason sa a, e yo konn santi yo fè pati de siksè moun sa a. Ebyen, poukisa moun nan vil kote Jezi te fèt la te rejte l? Repons lan sèke Jezi mete tèt li nan yon pozisyon li pa ye, daprè yo menm, nan opinyon pa yo. Li se yon moun òdinè, yon senp chapantye, pitit Mari. Kilès li te ye konsa pou l ta vin yon pwofèt? Sa fè moun yo nan vil la vin firye, yo pa vle tande pale de li. Si Jezi te yon espòtif, yon atis oubyen yon politisyen, li pa t ap yon menas pou pèp la. Yo t ap fyè de li. Men, yon pwofèt, nan levanjil jodi a, nou tande pawòl Bondye, espesyalman nan premyè lekti ke nou jwenn nan Ezekyèl, kote Ezekyèl nan chapit 2 vèsè 5 lan, li di yo dwe konnen gen yon pwofèt pami yo. Nan sans sa a, nou ka poze tèt nou kèsyon, ki sa yon pwofèt ye? Nou konn deklare ke yon pwofèt se yon moun k ap predi sa k apral pase nan tan fiti, nan tan k ap vini. Se vre, nan Ansyen Testaman an, kèk pwofèt te konn predi sa k apral pase nan tan k ap vini yo. Men, vin yon pwofèt se yon apèl ki pi gran toujou. Se pwoklame bòn nouvèl la, di sa Bondye reyalize e sa l ap prepare pou l fè. Lè nou wè li nan sans sa a, frè m ak sè mwen yo, nou kapab di se yon bagay ki klè ke nou tout nou aple pou nou vin yon pwofèt. Sa ka sanble nou pè, sa ka fè nou pè. Ou pa bezwen enkyete ou, paske Espri ki bay Ezekyèl, Izayi, Eli abilite ak tout lòt yo, se menm Espri sa a ki pral ba ou abilite tou. Ou gen tou sa w bezwen pou vin yon pwofetik vwa, yon vwa pwofetik lakay ou ak nan kominote kote w ye a. Yon sèl bagay, yon pwofèt pale pawòl ki sot nan bouch Bondye. E pawòl sa yo soti nan Espri Sen an. Se pa yon bagay ki jis soti nan fason pwofèt la ap panse oubyen nan fason l ap imajine. Sèl sa nou ka fè, se ouvri kè nou, se n ouvri kè nou a Espri Sen an chak jou. Se pa kòmsi lè nou panse Lespri Sen an la, men se chak jou nou dwe kite Lespri Bondye a anvayi nou. Bondye pa vle fè sa vin difisil pou nou, pou nou vin yon vwa pwofetik. Nou dwe jisteman gen lafwa epi tèste rezilta yo. Nou ka klere chemen lòt yo, pale tout kantite lavi an abondans ke Bondye rezève pou yo. Poukisa yo pa t aksepte Jezi nan pwòp vil li a, nan pwòp vil kote l te leve a? Ebyen, nou ka di gen plizyè aspè ki fè sa. Premyèman, nou kapab di Jezi di nou nan pwòp mo pa l pou ki rezon. Li di yo pa janm resevwa yon pwofèt avèk onè lakay li ak nan vil kote l fèt, ni nan pami pwòp fanmi li. Li di yo pa janm prè pou aksepte l. Dezyèmman, nou kapab di yon pwofèt kapab fè pèp la fache. Twazyèmman, nou kapab di yon pwofèt li vin yon defi oubyen li pral vin bay reprimand, li pral pwoklame kote pou tout bagay ta dwe mache dwat, e ke li menm nan mitan pèp la, piske li pa pè, ebyen, w a pral vin wè gen moun ki pral meprize li, ki p ap aksepte l. Ebyen, nou kapab di gen yon katriyèm aspè pou nou fè resòti, sè ke lè yon pwofèt ap pale, li di laverite. Anpil fwa, nou konn pè laverite. Nou pa vle chanje kè nou lè nou tande verite a. Ebyen, pèp Nazarèt la te vin tankou zansèt li yo ke Bondye te voye ba yo Ezekyèl. Yo pa t vle chanje kè yo epi yo t ap fè figi yo di. Ki kalite wout sa te ye? Ebyen, nou wè te genyen Jezi ki plis ke yon pwofèt, ki se Pitit Bondye a menm ki vin nan mitan yo. Yo pa t aksepte l tou. Ebyen, toujou gen anpil moun jouk jodi a ki pa vle aksepte Jezi. An nou lapriyè pou Espri Sen an louvri kè nou ak je nou pou nou aksepte Jezi kòm Sovè lavi nou. Se li ki te vin delivre nou, se li ki te vin sou tè a, de fason pou nou tout kapab sove. An nou swiv li, an nou mache avèk li, konsa n a gen lavi ki p ap janm fini.